mitan vil Pòtoprens, sou Channmas, gen yon estati ke nou tout nou konnen, ki rele Statue du Marron Inconnu, oswa Nèg Mawon an. Èske nou konnen kisa Nèg Mawon reprezante pou nou Ayisyen? Avan endepandans peyi Dayiti an 1804, peyi a te yon koloni fransèz ki te rele Sendomeng. Anpil nan fanm ak gason yo te kenbe esklav sou plantasyon yo te konn chape pou y al kache nan mòn. Yo te rele yo esklav mawon. Mawon sa yo te konn rasanble pou yo detwi plantasyon kote kolon yo te kenbe frè ak sè yo nan lesklavaj. Yo se premye moun ki te deside yo pito mouri pase yo kontinye viv nan chenn. Estati Nèg Mawon se yon omaj avèk tout nèg ak fanm sa yo ke nou pa konn non yo, men ki te kase chenn e bay san yo pou kòz libète. Estati Nèg Mawon an gen anpil senbòl ladan l. Manchèt ki nan men dwat li a senbolize rezistans ak volonte pou goumen. Bout chenn kase ki nan pye l la senbolize libète li jwenn ak fòs kouraj li. Men senbòl ki pi enpòtan an, se lanbi l ap soufle ladan l lan pou l rele rasanbleman. E lanbi sa a reprezante linyon, paske se nan tèt ansanm ak linyon, nan goumen tankou yon sèl nèg, zansèt nou yo te rive kraze chenn ki te nan pye yo pou nou viv tankou moun. Nan lane 1967, se Albert Mangonès, yon gwo achitèk, ki te yon gwo atis tou, ki reyalize bèl estati sa a. Fòk nou konnen tou ke nan lane 1989, Òganizasyon Nasyonzini te chwazi foto Nèg Mawon Albert Mangonès la pou fè tout nasyon yo sonje atik nimewo 4 Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm, ki kondane tout kalite esklavaj nan lemonn. Jodi a, Nèg Mawon sa a tounen premye senbòl libète pou nèg nwa nan lemonn. Onè respè pou atis la. Onè respè pou Nèg Mawon. Ayibobo pou Ayiti. Jodi a tou, Nèg Mawon ap mande nou pou nou mete tèt nou ansanm ankò, pou nou pwoteje memwa li, pou nou pwoteje memwa tout fanm ak gason ki te bay san yo pou jodi a nou te ka viv libelibè sou tè Dayiti. Nèg Mawon sa a, nou kapab di tou, te ka senbòl chak grenn fanm, chak grenn Ayisyen k ap lite pou kenbe dignite yo, nan yon monn ki toujou ap chache toupizi pi fèb yo. Li pale nan nanm tout Ayisyen pou di n sonje, sonje epi respekte l. Moniman nou yo avèk sit kiltirèl yo se kouraj nou, tradisyon nou avèk listwa nou yo reprezante. An nou pwoteje yo, an nou respekte yo. Patrimwàn nou se nanm nou. Mwen se Nèg Enkoni, fanm zantray, timoun lib e timoun ak fanmi. Mwen se koulè lanmou, maryaj avèk syèl e lannuit, pasyon solèy e lajounen. Mwen se yon kè ki detèmine, yon ide ansyen, yon lespri ki fyè. Mwen se yon revolisyon, libète e fratènite, abolisyon ak rezolisyon. Mwen se yon moun, e tout moun, inoubliyab e esansyèl. Mwen se premye jou 1804, avan, kounye a e pou tout tan. Mwen se zansèt mwen yo, Ayiti e byennèt li. Mwen se ou e ou se mwen. Pwogram sa a se yon pwojè ATH, Association Touristique d'Haïti, pote pou nou. Patwone pa Explore Haïti pou sansibilize pèp ayisyen sou kesyon patrimwàn peyi a, epi aprann nou konnen l, pwoteje l ak respekte l.